Salye chak grenn Ayisyen ki pral gade videyo sa. Nou konn non an deja, se Francès Ebèze di Nèg Melon an. Si w potko renmen paj la, m ankouraje w fè sa. E envite yon zanmi w renmen paj la tou si l potko fè sa. E pataje videyo sa pou plis moun ka wè. E sa k pase yè nan Malpas la, sa montre m byen fò ke nou menm Ayisyen, jounen jodi a, se pa moman kote pou gen yinhang. Se pa moman kote pou nou youn ap goumen kont lòt. Paske sa montre m byen fò ke Dominiken yo, yo gen yon bagay dèyè tèt yo. Sa yo gen dèyè tèt yo a, se wè yo okipe Ayiti yon fwa. E kote nou menm, pèp ayisyen, ou menm ki sitwayen, ou menm ki nan politik, ki pa janm gen tan pou ta ini nou, kote se divizyon sèlman ki ap preche. Paske jounen jodi a la, atak sa a li montre w ke Ayisyen, se moman pou nou ta chita ansanm, pou nou wè pwoblèm yo, pou nou wè peyi a, pou nou wè pèp ayisyen an. Paske se pa moman pou nou youn ap divize, se pa moman pou nou ap goumen antre nou. Sa montre trè fò ke Dominiken yo, yo bezwen okipe Ayiti. Men, repons lan se nou menm Ayisyen ki pou bay li. Kòman nou pral bay li? Ann kite goumen youn kont lòt. An nou kite, an nou youn pa rayi lòt ankò. An nou mete men nou ansanm pou nou sove nasyon sa. Ann mete men nou ansanm pou nou sove peyi sa. An nou mete men nou ansanm pou nou sove pèp sa ki gen yon bèl istwa. Ann sove pèp sa, ann sove peyi sa. Paske nou ka refè listwa ankò. E jounen jodi a sa montre n etanke Ayisyen nan batay ki genyen pou gen yon fòs ame nan peyi a, nou tout kouch nan sosyete ayisyèn nan, nou ta dwe kolabore nou pou nou wè kòman ke peyi a ka benefisye fòs ame sa ankò. Pou nou wè kòman peyi a ka retounen granmoun tèt li ankò. Nou pa bezwen yon lame kote se peyi ki pral fòme l pou nou. Nou bezwen yon lame, se nou menm Ayisyen ki pou goumen, ki pou mete lame sa a kanpe. E nou menm tou ti mesye ki pral nan lame yo. M pa ta renmen tou pou nou ap koute lòt moun enfliyanse nou. Al enfliyanse nou pou n al nan fè koudeta ankò. Paske jounen jodi a la nou pa gen lame, se akoz de move konpòteman enpe nan yo te genyen, kote yo te konn ap bay koudeta, kraze peyi a, voye moun ale. Men jounen jodi a la, atak sa ke Dominiken yo fè sou fwontyè nou an la, li moutre nou byen, si te gen yon fòs ame, yo pa t ap fè l nan fason sa. E yo konnen ke nou menm tou, nou t ap reyaji. Men plis ke yo wè nou pa gen yon fòs ame, se tou nòmal pou yo fè tout chèlbè sa w wè y ap fè a. Se tou nòmal pou yo fè tout sa w wè ke y ap fè sou fwontyè a la. Men m panse nou menm Ayisyen, ann kolabore, ann nou ini nou, ann nou bat pou nou sove nasyon sa. Ann nou goumen pou nou sove peyi sa. Ann nou goumen pou nou sove pèp ayisyen sa, fyète sa. Ann goumen pou nou sove l paske Ayisyen, nou se senbòl limyè, nou se senbòl lalibète. Si jodi a, nou pa gen chèn nan nan pye nou, menm si nou genyen l mantalman, paske gen Ayisyen ki pa ta janm vle pou peyi sa chanje. Paske gen Ayisyen k ap goumen pou pèp sa toujou rete nan mizè ke l ye jounen jodi a la. Ayisyen sa yo, an nou retounen dèyè, gade ki sakrifis ke zansèt nou yo te fè pou nou, pou nou te ka vin gen bout tè sa jounen jodi a la. Men m panse, si nou kolabore, nou ini nou, nou mete men nou ansanm, ke nou ka jwenn fòs lame ke nou bezwen pou peyi a. Paske peyi Dayiti pa ka kontinye ap viv nan fason sa yo. Pèp ayisyen pa ka kontinye viv nan fason sa yo. On pèp ki lage, ki pa gen sekirite. Nou menm ti mesye ki gen zam yo nan men nou. Pa detwi frè nou. Pa touye frè nou mesye. M ap gade sa k pase la sou wout. Kote moun yo ap soti nan Gantye, kote yo touye yon manman a tout pitit mesye. Se krim, sa pa bon mezanmi. N ap touye frè nou, n ap touye pwòp ayisyen parèy nou. Enben, jounen jodi a, bagay sa yo bay Dominiken yo fòs. Yo konnen pa gen inyon lakay nou. Yo konnen yo mèt antre, yo fè sa yo vle, masakre Ayisyen. P ap gen repons paske yo konnen nou menm se nou reprezante, nou pa reprezante anyen pou yo. Se konsa yo wè l. Yo wè ke nou pa reprezante anyen, men yo pwofite tan sa yo pou yo fè tout sa ke y ap fè a. Men jou nou sispann touye frè nou, nou sispann rayi frè nou, nou sispann divizyon, nou aprann mete viv nou aprann viv youn avèk lòt, nou aprann viv youn renmen lòt, lè sa a m panse ke peyi sa a, n ap retounen nan menm kapasite nou te genyen, menm valè ke n te genyen an, n ap retounen jwenn li ankò. Lè sa a, Ayisyen va gen valè tout kote yo pase. Paske tout tan peyi a nan eta ke l ye a, yo gade nou menm jan. Tout tan peyi a pa gen inyon, mwayen ekonomik nou ap bese, yo gade nou menm jan nan lòt peyi yo. Yo pa ban nou valè, yo pa ban nou respè. Men si te gen linyon lakay, si pa t gen divizyon, m panse yon jou, pèp sa a, li t ap leve e drapo sa a ankò, nou t ap flote l pi wo toujou. Paske nou menm nou se senbòl libète. Nou se nèg ki te goumen pou nou te retire tèt nou nan esklavaj. Jounen jodi a nou pa ka bat pou nou pèdi fyète sa a. Ti mesye t gen zam yo mesye. Pa touye frè nou. Sispann avèk bagay sa yo mesye. Paske li lè li tan pou nou viv tankou moun. Li lè li tan pou Ayiti jwenn wout devlopman. Paske mesye ki pral nan politik yo, li lè li tan pou nou panse pou peyi sa. Se pa moun ki pou ap deside pou nou. Se pa anbasadè ki pou ap vin deside pou nou ki lè prezidan prale, ki lè prezidan pa prale. Sa se yon kalòt moral ke li ye. Li montre ke nou menm nou potko prè pou nou te endepandan. Men m panse si Desalin kote li a, Tousen Louvèti ki te kòmanse lit sa, yo p ap janm kontan. Paske yon anbasadè pa gen dwa ap deside pou nou. M panse sa, mesye. Li lè li tan pou nou panse antanke pèp, reyaji antanke moun. Nou pa ka ap kite tout fyète nou fin disparèt nan fason sa. Epi nou toujou ap preche divizyon, nou toujou ap preche vyolans. Peyi a, fatra sou fatra, pa janm gen anyen k fèt, mesye. Li lè li tan nèg k ap fè politik yo, lidè yo. Li lè li tan pou nou panse pou peyi sa, mesye. Panse pou peyi a, panse pou Ayiti. Konprann? Panse pou Ayiti, paske Ayiti se peyi nou. Nou pa gen tè rezèv, se li k pou nou. Nou mèt ta ale nan lòt peyi. Kèlkeswa ti erè k genyen an, pa gen kote y ap voye w tounen, se la y ap voye w tounen. Men si nou prepare l, nou fè l bèl, gen linyon, nou fè wout, nou met lopital, nou met inivèsite, gen lekòl pou tout timoun, gen lekòl pwofesyonèl, jèn nan aprann, yo p ap kenbe zam ankò, yo jwenn travay, yo p ap kenbe zam ankò. Sispann avèk vyolans lan, mesye. Sispann bay zam pou nou ka gen pouvwa, mesye. Sispann avèk bagay sa yo, paske peyi a pa ka viv nan fason sa yo ankò. Paske n konn kiyès yo ye deja. Se François Semeur di Nèg Melon an. Pataje videyo sa pou plis moun ka wè l. Tchaw tchaw pou yon pwochèn videyo.